Bonsoir mes frères et sœurs, amis dans le Seigneur. Nou salye nou chak distenkteman e chak e frè oubyen sè ki gen chans pou tande videyo sa, nou salye ou. Que la paix et la grâce de Dieu soient vous multipliées. Aswè a nou retounen ankò pou twazyèm e videyo nou. E depi kèlke semèn nou gen yon sijè ke n ap trete ansanm ki pale de e relasyon pèsonèl ou ansanm avèk Bondye. E nou te deja avèti w ke nou t ap parèt avèk e videyo sa a pou ou. Ebyen kounya la se lè ki rive, kounya la nou pral jis e prezante w sijè a avèk lòt agiman. Ebyen avan ke nou ale pi lwen, nou gen yon bout mizik ke nou vle ke ou tande ansanm avèk nou paske e nou pap pale sou mizik jodi an, nou pap pale sou mizik, nou pap gen mizik kap jwe anba. Men nou gen yon mizik ki gen yon leson ladann, ki gen yon pwen enpòtan ke m vle, malgre byen petèt ou te konn tande l deja, konprann, men byen petèt ou te tande l, ou te minorize l. Men e Mwen vle ke ou retounen tande l ankò, silvouplè, prete m atansyon pou yon ti moman. Kontra latè fini, pwofesi ap akonpli. Li lè pou nou repanti, Jezi pa lwen vini. Kontra latè fini, pwofesi ap akonpli. Li lè pou nou repanti, Jezi pa lwen vini. Lè nou sonje evènman k te pase 12 janvye, tout moun te toumante, chak fwa tè a tranble. Se yon moman ke nou pap janm bliye. Ni rich ni pòv yo tout te menm kote, pa t genyen diferans, nou tout te an danje. Se yon egzanp Bondye te vle trase. Jou sa pa t gen rele ayibobo, Lisifè bawon lakwa fas anba. Tout moun t ap chèche sekou yo anwo, se Jezi k te sèl wa. Jou sa pa t gen rele ayibobo, Lisifè bawon lakwa fas anba. Tout moun t ap chèche sekou yo anwo, se Jezi k te sèl wa. Gen yon malè ki pandye sou tèt lemonn antye ki refize koube anba pwisans Bondye, ki pran plezi yo pou fè mechanste. Si yo pa kite peche tounen vin jwenn Bondye, yo p ap ka reziste anba kolè Bondye ki kòmanse, ki gen pou kontinye. Se tout nasyon ki gen pou boulvèse, paske gran jou a pa lwen pou rive. Tout sa k ekri yo fòk yo akonpli avan Jezi vini. Se tout nasyon ki gen pou boulvèse, paske gran jou a pa lwen pou rive. Tout sa k ekri yo fòk yo akonpli avan Jezi vini. Pandan de twa jou tè a pa tranble, yo gentan bliye tout sa k te pase. Yo rekòmanse y ap fè mechanste pou fè Bondye fache. Pandan de twa jou tè a pa tranble, yo gentan bliye tout sa k te pase. Yo rekòmanse ap fè mechanste pou fè Bondye fache. Se tout nasyon ki gen pou boulvèse, paske gran jou a pa lwen pou rive. Tout sa k ekri yo fòk yo akonpli avan Jezi vini. Jou sa pa t gen rele ayibobo, Lisifè bawon lakwa fas anba. Tout moun t ap. Ok. Mèsi. E nou, m kwè nou tande leson ki gen nan mizik sa. E tout sa ki ekri yo, yo dwe akonpli avan ke Jezi Kris retounen. E dèske nou wè nou nan yon peryòd, e daprè tout etid ke nou fè, e analiz nou fè, nou wè nou rive nan fen tan an vre, paske nou gen anpil pwofesi ki deja akonpli, e sa ki rete yo, yo mwens ke sa k te gen pou yo akonpli. E sa vle di ke, m ka eksplike nou, li t ap pi bon, li t ap nesesè, e mwen menm ansanm avèk ou, pou nou ta antre pi fon nan Bondye, pou nou ta chèche e aranje nou pi plis chak jou. E ou menm ki poko fè apèl avèk Jezi Kris sa a, m ta swete w prese prese kouri e vin fè sa avan l two ta. Paske ap rive yon lè e ou pap gen chans. Wè, ou pap gen chans pou kapab e repanti si w pa fè sa jodi a menm. Pandan ke ou gen chans, pandan ke ou gen souf de vi, paske aprè lamò, pa gen repantans. Malgre nou wè katolik yo gen yon fòm ke yo fè, yo di bon, yo itilize yon pigatwa. Men nou menm nou konnen byen Aprè lamò, pa gen repantans. Sa vle di, pandan ke ou gen vi, pandan ke w ap viv, e se lè sa a ou kapab fè tout aranjman ke ou gen pou fè. Pa bilye, e se pa la ke nou ye, men m te bezwen e fè rapèl sa a pou ou. Lè 12 janvye, nou wè kòman tout moun t ap rele Jezi, Jezi, sove m. Lè sa a, yo pa t nan afè bouji, bòkò, e yo pa t nan afè rara, yo pa t nan afè e bawon lakwa. Lè sa a, yo t ap rele sèlman Jezi de Nazarèt. Men depi moman fin pase, epi yo tou, ou konprann, yo tou pran sa, yo foure l nan bwat, epi yo kontinye ap fè mechanste. Ou konprann, yo toujou lage yo, yo kontinye lage yo nan mechanste. E sijè nou aswè a se relasyon pèsonèl, pèsonèl ou avèk Bondye oubyen relasyon w pèsonèl ak Bondye sitou nan moman sa. Alò nou nan videyo ki pase deja yo, nou te pale e avèk, nou te pran egzanp e Moyiz, kòman li t ap mennen yon relasyon ansanm avèk Bondye, kòman l te kenbe relasyon l avèk Bondye, e nou vin wè Bondye te itilize l pou l te sòti pèp Izrayèl ann Ejip. E ou wè tout etap yo, e m konnen w konnen yo deja, tout etap ke Dye te itilize pou l te sòti avèk pèp la. E nou wè Moyiz te devni, te sòti avèk pèp la. Ou wè lè yo te rive anfas Lamè Wouj, kòman sa te terib pou yo. Men kòm Moyiz te konn avèk kiyès li te annafè, li te adrese l avèk Bondye, epi Bondye te ba l pòt asòti. Ebyen, aswè a, pou twazyèm videyo nou, nou gen yon lòt wa ke nou vin avèk, ki se wa Ezekyas. Ki se wa Ezekyas, e w ap jwenn tèks sa a, se nan 2 Wa chapit 20, vèsè premye e a 11. 2 Wa 20, vèsè premye a 11. Jodi a, e si nou ap fè yon analiz, nou wè gen anpil nan e evanjelis, e dyak, predikatè, pastè oubyen menm frè legliz yo tou, k ap fè anpil rechèch, y ap chèche agiman, y ap chèche kèk vèsè pou yo kapab fè konpare avèk sa k ap pase nan mond lan jodi a. Ou konn sa k fè yo ap fè sa? Paske yo pa gen pyès, yo pa t gen yon relasyon ansanm avèk Bondye vre pou Bondye te revele yo de sa k ap pase la kounye a. E w ap wè, ou santi vrèman e mesye yo nan yon boulvès. Yo nan yon twoub. Tèt yo cho. Ou konprann? Tèt yo cho paske yo pa konn si yo anlè, yo pa konn si anba. E se poutèt sa aswè a, mwen vin avèk e videyo sa a pou ou ki pral pale de wa Akab, wa Ezekyas, kòman wa Ezekyas vrèman li t ap mennen yon relasyon ansanm avèk Bondye, Wè, li t ap mennen yon relasyon avèk Bondye, ou pral wè sa k ta pral pase. E wa a, epi dèske Bondye pa ka fè anyen san l pa kominike wa Ezekyas, paske se te de bon zanmi yo, se de bon zanmi yo te ye, ebyen, ou pral wè yon nouvèl ke l pral voye bay Ezekyas, epi ou pral wè ki reyaksyon wa. Nou wè nan vèsè 2 a, alò, vèsè premye li di, Vè menm epòk sa a, Ezekyas tonbe malad. Li te prèt pou l mouri. Pwofèt Ezayi, pitit Amòs la, vin wè li, li di l konsa, Men sa Senyè a voye di ou, Ou mèt mete lòd nan zafè ou paske ou pral mouri, paske ou gen rechap, pa gen rechap pou ou. Ou tande? Nan relasyon Bondye avèk wa Ezekyas, li rive lè l ke l pral mouri, Bondye wè l pa ka kite inik kite lanmò pase l pran Ezekyas konsa, li delege pwofèt Ezayi pou al anonse Ezekyas men ki sa k pral rive. Epi w pral wè, lè pwofèt Ezayi rive, li fin bay wa a mesaj la, paske li menm se yon mesaj ke yo ba li pou l bay, li fin bay wa a mesaj la, epi w pral gade, lè wa a fin pran mesaj la, li pa repouse e pwofèt la non, li pa modi pwofèt la non, li pa di anyen ki mal kont pwofèt la non, ou pral gade, dèske l konnen l te gen yon relasyon ansanm avèk Bondye, li konnen kòman kè l ye avèk Bondye, li pa di e pwofèt la ni beni se. Jounen jodi a ou t ap gade si se te mwen menm ansanm avèk ou, ou ta pral di pwofèt sa a, e m ap ba w tan lajan pou w ka e fè gerizon pou mwen, pou w ka fè tèl bagay mwen, paske ou pa gen yon kwayans vre si w al kot Bondye nan lapriyè, ou konprann, si w desann sou jenou, dèske ou se yon moun ki fidèl avèk Bondye, ou ka gen rechap pou ou. Men dèske w konn kòman kè w ye, ou konn se yon moun ki toujou ap fè foub, ou konprann, ou se yon moun ki toujou sou manti, ou se yon moun ki pa fè anyen byen devan je Bondye vre, ou pral gade, si se te ou ki te nan e sikonstans sa a, kisa w ta pral fè? Ou ta pral, tèt ou t ap cho, e ou te ka menm modi e pwofèt la, ou te ka fache avèk pwofèt la, paske pou ki rezon? Paske ou ta pral gade kisa k vin pase, ou ta pral gade, e men pou l vin di w pral mouri, e wa a te gen aksè, wè, wa a te gen aksè, li te ka fè nenpòt lòt bagay, wè, li te ka fè nenpòt bagay, li te ka di wa a, li te ka di, e, li te ka pase, li te ka pase, e, lame l yo lòd pou yo te arete, e, pwofèt la, poukisa l vin bay nouvèl sa a? Oubyen, nan moman l malad la, se lè sa a pou l vin bay nouvèl sa a? Li te ka fè nenpòt bagay ki mal. Egzanp, Balaam. Hein? Balaam te bezwen fè kòb la, wè. Balaam te bezwen fè kòb la, ou pral gade, lè l vin gade, men bourik la pa vle mache. Poukisa se nan moman sa a bourik la pa vle mache? Li tonbe bat bourik la paske objektif li se te fè lajan. Wè, se te fè lajan, al modi pèp la pou l fè lajan. Epi se la a ou pral gade, wè, se la a ou pral gade ki sa k te rive l. Non, dèske wa a te konn relasyon l ansanm avèk Bondye, ou pral gade, wè, ou pral gade, e li pa fè ni de ni twa. Nan vèsè 2, li eksplike ke Ezekyas vire figi l bay panno a fas li. L ap lapriyè Seyè a, li di, Ou tande sa l di nan lapriyè a? Tanpri, Seyè, sonje jan mwen te sèvi ou ak tout kè mwen, san m pa t janm vire do ba ou. Hein? Wè? Wè? Men priyè a, wi. San mwen pa t janm vire do ba ou. Mwen te toujou fè sa ou te vle m fè. Epi li pran kriye kont kriye l. Wè? Lè Ezayi kite wa a, Li pa t ankò sòti nan lakou ki nan mitan palè a, lè sa a Seyè a pale avè l, li di l konsa, Tounen al jwenn Ezekyas, chèf pèp mwen an. Amèn, glwa a Dye. Chèf pèp mwen an, w a di l pou mwen, Men sa Seyè a, Bondye David, zansèt ou a, voye di ou, Mwen tande lapriyè ou, mwen wè jan sa fè ou mal, m ap geri ou. Lapè Bondye avè w. Ou pral gade nan relasyon ou a, li pa menm di pwofèt la anyen paske l konnen li asire ke Bondye ka itilize pwofèt la, li ka fè l jwenn yon mesaj atravè de sa k ap travèse l la, epi l pa fè kò l fistre. Li vire do l bay panno a, epi l lage l nan lapriyè. E se sa k fè, byen petèt, lè sa k ap pase nan mond lan la, ou pa t gen yon ide, ou pa t, Sentespri de Dye pa t revele w fas avèk de dezobeyisans ou, de jan ke w ap mache a Bondye, ou pa t janm gen yon revelasyon, paske ki sa k fè gen bagay Bondye pa t kominike w avan pou l te di w men sa k pral pase, men kòman pou w epanye sa, men kisa w pou fè, men kisa w pou fè, malgre tout sa ou menm ou pa bezwen pè, men sa k fè w pa t gen pyès revelasyon, se paske Dye li menm kisa l te wè, li wè e pa pèp la w t ap pran swen vre. Wè, se pa pèp la w t ap pran swen vre. Se pa tèt, se pa levanjil ou t ap fè vre. Men ou te plis ap chèche kòman ou ka gen lajan, kòman ou ka grandi ekonomikman. Glwa a Dye. Epi Bondye wè lè a rive paske bagay sa yo wè k ap pase a, fòk yo pase paske nou rive nan yon lè, fòk lafen an rive. E Labib anseye nou, lè nou wè bagay sa yo, sa pral fè nou santi ke se sezon an pa lwen. Lè nou wè fèy yo, lè nou wè prentan, fèy yo kòmanse ap tonbe, sa demontre ke sezon an pa lwen. E lè nou wè bann pandemi sa yo, lè nou wè lemond boulvèse, paske m sonje lè tranbleman de tè a Ayiti an, 12 janvye a, se te Ayiti. Men kounye a sa k ap pase la se pa Ayiti, se pa Chili, se pa Brezil, se pa Kanada, e pa Etazini, men se dan lemond antye. Wè, dan lemond antye ki boulvèse. E se la, sa k ap pral pase la, sa k ap pase la, vin a on leson pou mwen menm ansanm avèk ou ki ap monte moral nou ke nou bezwen gen yon relasyon pèsonèl avèk Bondye, paske sa k ap pase la, sa k pral pase a, se pa ni pastè, se pa ni predikatè, se pa ni evanjelis, se pa ni frè entèl, ni e pa dam misyonè a, ni e pa sè entèl ki pral fè anyen pou ou, men se relasyon ke w ap mennen avèk Bondye ki pral fè Bondye revele w. Ou pral gade, lè Bondye a pral kominike avèk wa Samyèl, avèk Samyèl. Samyèl te ase piti, li pa t ka tande vwa, li potko ka konprann vwa a. E se la, pwofèt la pral montre l kòman pou l reponn. Byen petèt ou gen yon relasyon ke w ap mennen avèk Bondye, Sentespri de Dye ka pale avè w, ou ka poko ka konprann, ou ka pa ka tande vwa a, ou konprann? Ou ka pa ka tande vwa a, w ap sèlman bezwen lidè enkredil ki t ap mennen w nan, lidè ki deja lage tèt li nan fè sa k pa bon an, w ap sèlman bezwen pou l di w konsa, di kòman pou w reponn vwa sa a. Paske li menm, Dye deja vomi l deja. Wè, Dye deja mete l de kote deja, paske Dye gentan wè, si l ap mache avè l, l ap pèp la ap peri. E se sa k fè, aswè a, m vin di w, chèzami, m jwenn anpil, e m sonje lè gwoup evanjelizasyon te nan lari, nou t ap travay, nou t ap evanjelize. Lè tou lè minis te nan lari, gen moun m jwenn m ap preche yo, m ap ankouraje yo, m ap prezante yo bòn nouvèl la. Yo di m se pa paske m pa ta konvèti non, men a, Lidè sa yo jounen jodi a, y ap montre w men la a gon legliz, men la a gon legliz, men la a gon legliz. W ap gade menm 5 legliz pwotestan, do a do prèske. Wè, tout yon sèl kote, epi w pral gade, la gen 2 grenn moun, la gen 3 grenn moun, la gen 4 grenn moun. Kisa? Chak nèg ap bat pou yo di mwen m se pastè entèl. Nan pastè entèl, epi y ap chire legliz. Ou konprann? Y ap devouwe legliz. Yo pran pèp la, y ap fè pèp la kouri pou moute, kouri desann. E kòman ou pral fè lè malè a pral pandye sou tèt pèp la, lè malè a pandye devan, sou tèt pèp la, devan lamè wouj, ou pral wè Moyiz pral adrese l avèk Bondye. Ou pral wè lè wa a rive, malè a pandye sou tèt li, lanmò yo voye, lanmò menase l kounya, ou pral wè l pral adrese l avèk Bondye. Epi gade, tande sa l di nan priyè a. Li di, tanpri Seyè, sonje jan mwen te sèvi ou ak tout kè mwen, san m pa t janm vire do ba ou. Jounen jodi a, gen anpil nan nou k pa ka fè priyè sa a. Ou pral di ou pa t vire do ba ou li, li pral di, e, men tèl lè, tèl lè, tèl lè, ou te gen tèl mesaj pou te bay, men lajan, tèl bagay te pran tèt ou, ou pa t bay li. Men tèl lè m te voye w fè tèl bagay, ou te pè frè entèl, ou te pè sè entèl, ou pa t bay li. Paske depi w t al bay mesaj la, li ta pral devrale w, paske l konn tout sa w ap mennen. N ap salye pastè nou, tou dènyeman ki te lage sou gwoup legliz la, kote Dye ap kominike l, ke Dye ap montre l pou l di pèp la, repanti. Repanti. M te gade e mesaj sa a trè fò. Pou w ap gade nan yon sikonstans konsa, pou w jwenn yon mesaj de repantans. E Labib pran leswen pou l di, chèche lapè, lasantifikasyon, paske san bagay sa yo, nou pyès p ap ka wè Seyè a. Tout sa yo antre nan repantans. Paske si ou se vre ou asèpte Kris, men ou pa fè yon repantans nan lavi w, ou pa repanti vre. Si w asèpte Kris, ou pa chèche lapè avèk tout moun. Si w asèpte Kris, si w ap mennen sèvis la, oubyen si w se, kòman m te ka di sa, yon adoratè ou adoratris, w ap mennen adorasyon an vre, men ou p ap mennen yon sèvi, ou p ap mennen yon relasyon byen avèk Bondye. Kòman w panse? Li pa, an giz pou l ta eksplike w oubyen pou l ta pale avè w, montre w sa k ap pase a, men se mesaj l ap voye di w pou w repanti. Paske l wè w lwen. Wè, li wè w lwen. Malgre tout sa k ap pase devan w, malgre sa w wè k ap pase, malgre jan w wè mond lan ap fini devan w, li wè w toujou lwen. Wè, li wè mwen menm ansanm avèk ou, nou toujou lwen, ebyen l voye yon mesaj ba nou. Olye pou n ap priye pou kowonaviris, olye pou n ap chèche remèd, olye pou n ap kouri pasi pala, oubyen olye pou n ap chèche fè lajan agoch adwat, ebyen l voye di nou repanti. Eklezyas, Ezekyèl jwenn mesaj la, Wè, Ezekyèl jwenn mesaj la, wè sa l fè. Dye pa voye di l repanti non. Li voye di li pral mouri. Paske l kòmanse, li fè anpil travay, li pral mouri. Men, daprè mwen menm, genlè Ezekyas santi l gon rès travay ke l bezwen fè pou Seyè a, oubyen l gon yon rès travay li bezwen fè swa pou fanmi l, epi li vire do l. Li pa di mèt, ou pral wè jounen jodi a, gen nèg k ap priye k ap di, m bezwen yon kay, m bezwen machin, ou pa konnen Bondye, m santi si w te ban m yon machin, m t ap ka ede pèp la pi byen, m wè nou bezwen tèl bagay, m bezwen tèl bagay. Li pa nan bagay sa non. Li nik di Bondye, sonje! Amèn. Sonje! M te sèvi w ak tout kè m. Sonje! Èske w ka fè repwòch sa a aswè a? Ou ka fè Bondye repwòch sa a atravè maladi pandemi sa a k ap kraze, k ap fè tout bagay sa a. Ou ka fè Bondye repwòch sa a? Pandan pèp la nan men w, ou pa konn si pou monte, ou pa konn si pou desann. Tèt ou cho. Èske w ka di Bondye, sonje w ban m yon pèp m responsab pou ou? Sonje ou gon mesaj ke w te di m tèl bagay konsa, tèl bagay konsa. Sonje! Sa a se aksyon mwen menm ansanm avèk ou. Relasyon mwen menm ansanm avèk ou nan moman sa a, li trè enpòtan. Relasyon mwen menm avèk Bondye, relasyon ou menm avèk Bondye nan moman sa a, se yon bagay ki trè enpòtan ke m bezwen e e m bezwen asire m ke pye m andedan nan vrè chemen an. E se la a. Wè, e se la a. Mwen menm ansanm avèk ou, nou va eritye. Nou va jwenn vrè mesaj. Sa k pral pase, sa k ap pase. M ap di w yon bagay, wè Dye, Dye pa yon Dye dezòd. Li p ap fè anyen san l pa avèti. Nan Amòs 3, l di sa. Nan Amòs 3, li di, Dye p ap fè anyen san l pa anonse pwofèt li yo. Dye p ap fè anyen san l pa di lidè yo, responsab yo. E ou menm si w wè mesaj pa w la poko rive nan zòrèy ou, ou gon travay ke w bezwen fè. Si mesaj la poko rive nan zòrèy mwen, m gen yon travay ke m bezwen fè. E m ap di w, ou menm manb de legliz, ou menm manb de legliz, ou pral rann kont pou vi vi w. Ou gen pou w rann kont pou vi w. Pa gen pèsòn ki pral reponn jijman an pou ou. Se ou menm ki pral reponn. Pa bilye, sa w wè k ap pase dan lemond yo, fòk yo rive. Ou konn sa m ap di w? Si Labib di pral gen gwo grangou, si pou gen grangou, wè, si nèg, si gen tèm sa a k ap preche, oke. Si pou gen grangou, fòk gen sa w wè k ap pase a, fòk ekonomi mondyal la frape. E pou ekonomi mondyal la frape, fòk se jan de gè, e, gè sa yo ki pou ap menase, fòk se maladi ki pou ap frape pou travay fèmen, pou moun ap pèdi djòb yo, pou gwo antrepriz yo ap fèmen, pou manke gen e, e, kòmand ki pou fè gwo grangou tonbe. E kounye a la, ou menm ou wè tout bagay sa yo, epi ou ret de bra kwaze toujou, ou pa vire do bay panno. An nou fè yon wòl de, yon wòl de fas. An nou retounen. Pa bilye. Nou gen yon sijè ke n ap debat ansanm avèk ou se relasyon w pèsonèl avèk Bondye, sitou nan moman sa. Nan moman sa, mwen menm ansanm avèk ou, nou bezwen antre pi fon nan Bondye. Nou bezwen chèche Bondye plis. Avèk sajès, avèk amou, ou kapab jwenn li. Paske depi lè Jezi Kris te fin e pran kwa a pou mwen menm ansanm avèk ou, li te ban m viktwa. Kwa a se viktwa m, kwa a se viktwa w, nou gen viktwa. Kounye a nou ka rive kot Papa a pa mwayen de Jezi Kris ki fòme yon pon ant mwen menm ansanm avèk Mèt la, ki se Bondye. Anben kounye a m ka travèse pou m rive. Kounye a m pa bezwen yon sakrifikatè, kounye a ou pa bezwen yon pwofèt ki pou al priye pou ou, men tou senpleman, ou konn kisa w bezwen, se relasyon w, se kenbe kè w pwòp, kenbe kondisyon ke Bondye met devan w yo, sispann vann kò w, sispann e e chèche fè lajan nan move kondisyon, sispann kouche sè w, sispann kouche frè w, sispann e e fè tripotay sou moun, sispann taye zèb anba pye moun, epi lè sa a w ap pral kòmanse anmase fòs ou pou kapab kenbe kondisyon avèk Bondye, epi se la a tou, Dye pral kòmanse avèti w. Li pral di, gade, Mackenson, tèl lè, tèl lè, men tèl bagay ki pral pase sou latè. Tèl lè, tèl lè, m pral avèk legliz mwen. Tèl lè, tèl lè, tèl bagay ap pase. Paske Bondye pa yon Bondye dezòd, keseswa sa l pral fè, l ap avèti nou. Depi ou mache dwat devan l, depi ou kenbe kondisyon l ansanm avè w, keseswa sa k pral pase, keseswa sa k ap pase nan mitan nou, l ap revele nou, l ap pral di bagay yo, bagay yo, bagay yo pa ale byen devan zye m. Pou nou anmase pye nou. Pa bilye, nou ap kontinye avèk sijè a. Aswè a nou te prezante w, e nan jou pase yo nou te prezante w Moyiz kòm yon lidè ki te respons, ki te kenbe tach li, ki te e kenbe responsablite l avèk Bondye. Jodi a nou vin avèk wa e Ezekyas ki fè yon priyè de repwòch devan Bondye e ou wè kòman Bondye reponn li. Menm mesajè ki te vin di l, menm mesaj, mesajè ki te vin di l, ba l mesaj la, ebyen se menm li ankò Dye itilize san ke l pa menm sòti baryè a menm, pou l vin di, m ogmante 15 an sou vi w. Jodi a mwen menm ansanm avèk ou, nou pa konn si nan wo, si nan ba. Kowonaviris sa fè nou gade. Gen moun gade yo tèlman bwè remèd, yo bwè amè, yo bwè, malgre moun nan fè tansyon wi mezanmi, l ap bwè remèd amè. Moun nan fè sik wi, yo di l konsa, pran tèl bagay, mete yon ti sik ladan l, mete yon ti sesi ladan l, anpi l ap bwè wi, l ap bwè. L ap bwè, paske l pa gen yon relasyon avèk Bondye vre, pou l ta, pou Bondye ta kominike l kèk bagay, pou l di menm lè w tande tout bagay sa yo, ou menm ou pa bezwen pè, rete dousman. Lafwa l fèb. Bondye beni nou. M salye chak moun ki ap ede nou, ki ap travay ansanm avèk nou. Nou pa fòse ou. Nou pa met, e kòman m te ka di w, zam nan zòrèy ou. Pou nou di w fòk ou abòne oubyen fòk ou pataje oubyen fòk ou fè tèl bagay. Si w jije bon e nesesè, ou wè w ka fè l, men sa k nesesè pou nou nou menm, si w wè w ka fè l, fè l. Men nou menm sa k bon pou nou, se n ap bat pou nou wè èske w ka mennen yon vi ki klè devan Bondye. Paske imedyatman w ap mennen yon vi ki byen devan Bondye, w ap mennen yon vi, menm lè nou menm nou te mouri pòv, menm lè nou te mouri jan nou ye a, nou pa t gen bèl kay, nou pa t gen bèl machin, nou konnen vi nou.